Mwen di, jodi a, nou sou Vodou TV, Freda TV, nou sou Dantor TV tou, e tout moun ki abitye swiv chanèl sa yo, jodi a nou avèk yon gwo bout tonton ougan, lakay li nou pase jodi a la, men se yon ougan ki pase prezantasyon sou prezantasyon, sou tout chanèl sa yo. Nou gen plizyè chanèl e ke yo pase, e Freda TV, e Dantor TV, e nou konnen anperè sa a se yon anperè ki tout nou tout konnen ni, e depi nou prezante yon anperè e sou chanèl sa yo, se anperè serye, nou pa janm prezante fake. Paske fake la, lè nou prezante yon fake, si gen yon pwoblèm, se nou y ap rele. Tout sa nou fè se verite. Jodi a se 12 janvye 2024 la. Anperè, e nou pase lakay ou jodi a la, ou konnen nou potko, se premye fwa nou pase lakay ou pou ane a la, pandan ane a chanje a. Se ou k pral prezante w, ou pral pale ak kliyan yo, pou w kapab prezante non w, pou w kapab di w se kiyès ou ye, paske se yon ansyen w ye, pou yo ka konn se kiyès k ap pale a, e pou w ka di w kisa w pote nan djakout ou pou moun yo jodi a. Anperè, sa k pase? Mwen trè byen zanmi m, mwen trè byen, jodi a ou ban m yon vizit san konnen. Enben se konsa l ye paske ou konnen lè n ap vizite kay la, kay la se kay pa nou. Nou pa ka ap envite w, nou jis parèt sou ou, malgre m wè w te sou regleman w la, men. Wi, se sou travay nou ye, ou mèt filme travay la. Enben, si nou vini la vrèman, e nou wè w sou espedisyon la, mwen wè e tèt mò sa yo, mwen wè tout la gentan sou regleman boutèy, pil medikaman w. Paske gen plizyè moun deyò a la tou. Ok, m wè moun yo deyò a, moun yo chita. E y ap tann ou. Men regleman sa la, se pou ki kote ou t ap voye travay sa m ap gade a la? Paske m wè l gon boutèy nan mitan ni. Wi, se yon espedisyon ki fèt deja depi a midi a la. Ok. E se yon espedisyon nou t ap voye Lafrans. Ok. Li gentan ale deja. Li gentan ale deja, ok, ok. Enben bon, anperè, pou 2024 la la menm, e m konnen ou te di tout sa k te genyen pou ane 2023 pou fen dane a, e tout kliyan yo te tande l. Men pou 2024 la la, kisa w pote nan djakout ou, ki nouvo regleman ki gen nan kay la la pou kliyan yo pou ane sa? Èske se menm bagay la oubyen pwen an chanje? Bon, toujou sa yo te konnen, yo toujou gen regleman yo 24 sou 24 paske yo konnen depi yo kontakte Anperè vin pou wè alyas Frize Nwa. Mezanmi, nou tande non an wi. Frize Nwa, se li menm ki fè tout kondisyon andedan kay la, yo konnen sa deja, boul bòlèt, sakrifis, moun nan fò di tò vle tiye li 3 jou. Ok, ok, ok. Pèdi machin, motosiklèt 3 jou. E w ap jwenn kòb ou, epi ou pa bezwen konn ki jan moun nan pase. Depi yo ba w kòb ou, ou pa bezwen konn jan moun nan pase, paske dyab Frize Nwa se pran responsablite pou l bay yon avangou. Frize Nwa. Pou mwa janvye sa la, ki fèk parèt la la, se yon espesyal rabè, tout travay yo, e tout gon rabè sou yo, sou tout travay, kèlkeswa bout bòlèt, kèlkeswa kontra lajan pou lajan, kèlkeswa sakrifis moun pou moun pase, tout bagay yo gon rabè espesyal, se dyab Frize Nwa ki fè sa. Ok, ok, ok. E, men, e, tankou lè w fè boul bòlèt la pou moun nan, e, èske se peye pou l peye avan oubyen se aprè tiray moun nan peye? Paske moun yo plenyen pou sa anpil, paske gen anpil moun ki di yo pèdi kòb yo nan afè bòlèt, men m poko tande repwòch bò kote pa w non. Non, bò kote pa m pa gen repwòch. Depi yo tcheke dyab Frize Nwa, tout afè w regle. Ok, ok. Boul bòlèt ou fin fèt aprè prevwa peye. Senpleman w bezwen voye ti kòb medikaman pou w kapab achte founiti. Ok. Yo fè entèpelasyon tiray la pou sa senpleman, men Ok. pa gen dosye afè pou di w boul pa bon, nou pa gen koze sa yo. Pa gen sa, pa gen sa. Wi se wi, non se non. Non se non. E, men anperè, depi m ap antre la, depi m ap antre la, m wè ou gen plizyè moun nan lakou a, menm wè gen maladi tou. Èske ou menm, pandan se tan ke yo maladi lakay ou, konbyen fwa ou ka gen yon maladi ki mouri nan badji lakay ou? Non, pa gen sa. Ou mèt te wè moun nan kouche atè a la, l byen mal, depi w wè l la, l sèke l p ap mouri. Li p ap mouri. Si l t ap mouri, nou pa t ap resevwa l. Paske nou gen dyab ki rele Yabouke a, l p ap resevwa l. Yabouke, mezanmi, nou tande? E moun ki gen maladi ou, moun ki gen e biznis ou, ki gen tout bagay ou, e ki bezwen regleman w, se tcheke, anperè vin pou wè, Yabouke yo di w, Frize Nwa, k ap ba w sèvis. Ou moun ki gen biznis ou ki kite moun ap kraze biznis ou, se ou k konnen. Paske tout maladi sa yo sou kont Yabouke yo ye. Sou kont Yabouke tout maladi yo ye. Di dyab Frize Nwa se kontra l vin fè zanmi. Ok. Men, anperè, èske tankou lè moun, si yon moun lòtbò, e tankou moun yo gen plis pwoblèm sou afè, e si madanm moun nan kite li, tankou lè yo revoke l nan travay li, lòtbò l pa Ayiti, moun sa yo travay pou ou anpil. Ki garanti ou ka bay moun sa yo? Garanti mwen kapab ba yo, Anperè vin pou wè alyas Frize Nwa. Depi moun nan rele, mande èske se Anperè vin pou wè. Ok. Oubyen depi l site non Dyab Frize Nwa a, nou gentan konnen se avèk mwen li ye. Paske telefòn mwen pa konn chanje, se menm sa yo te konnen an, 32 18 75 24. M pa chanje nimewo. 32 18 75 24. Egzakteman, se Dyab Frize Nwa a ki se nimewo pa li. Depi w eseye avèk li, w annafè. Avè l w annafè. Kenpòt kliyan ki bezwen w, se sou li l ap jwenn ou. Se sa, se sa. Adi Dyab li menm ki rele Yabouke a, nimewo pa l se 37 71 21 40. Adi ke si se pou maladi, se rele Dyab Yabouke a. Ok, ok, ok. Sa vle di chak dyab yo gen nimewo pa yo pèsonèl pou rele yo. Egzakteman. Moun k ap rele nan 32 18 yo, konnen se moun kontra, konnen se moun kontra bòlèt. Moun ki nan prizon lòt bò k bezwen lage, sa se pou entèpelasyon, se Dyab Frize Nwa a k ka fè l. Ok, ok. Dyab Yabouke a se 37 71 21 40. 21 40. Depi w rele sou li, konnen se moun ki malad, moun ki gen ti biznis y ap monte. Moun yo nou tande.